nou, kiyès ki Dominique? Ba, anfèt, mwen se Anne Eunice Sainvil. Sa se non papa mwen, manman m te ban mwen. Men m prefere yo rele m Dominique pa rapò a idantite de jan mwen. Mwen idantifye m antan ke yon òm transjan. E mwen responsab yon enstitisyon ki rele OTRA, ki se Òganizasyon Trans Dayiti, kote nou milite pou dwa moun an jeneral, men pou dwa pèsòn transjan an pi presizeman. E m ap pwofite salye tout zanmi ki branche, tout moun mwen pa konnen tou, m byen kontan si yo branche pou yo kapab enfòme yo epi gen plis konesans sou kominote LGBTI a, e prensipalman moun ki trans yo. Ok, sa vle di Dominique la se pa non sa manman w, ann di manman w a papa w te ba ou? Non, se pa li menm. Ok, vrè non w genyen an, se non yo te ba ou a. Bon la, ou chanje idantite, ou chanje tout pyès ou, tout bagay ou nèt? Non, m pa chanje tout pyès mwen, Ayiti pa bay dwa sa. Men m prefere Dominique paske se non sa m santi ki ale a pèsonalite mwen. A di se Dominique la ki vrè non m. Non legal mwen se Anne Eunice Sainvil paske se li ki sou papye m. Se li m itilize. Ok, se di, èske tout aktivite w ap fè, ou fè l a non manman w, papa w te ba ou a? Egzak, m pa gen lòt pyès. Ok. Dominique, ok, trè byen. Dominique ap viv ki kote? Kòman Dominique ap viv? M ap viv nan peyi a, Ayiti, m se moun Pòtoprens, men m leve Kwadèboukè. Ok. Se la mwen grandi. Antou se sa wi. Nou se Ayisyen, nou vwayaje plizyè kote nan peyi a deja, M al Okap, m al Okay, Jakmèl, Tigwav, plizyè lòt kote ke Dominique, ou poko mansyone Senmak, kilè m ap jwenn ou Senmak? Kilè w ap vin Senmak? Oh, m ale Senmak, men m al Senmak, men sa m te trè trè jèn. Kòmsi m ale Senmak, m pa twò rete, m te ale, m t al pase yon konkou egzamen, pou egzamen dwa. Ok. Sa fè trè trè lontan. Men m pa al Senmak sa fè yon bon tan tou wi. Ok. E moun Senmak yo, m salye nou. Non, mwen menm ou poko reponn mwen kesyon an, kilè w ap vin Senmak, kilè m ap wè w Senmak? Bon, m pa konnen non. Sa depan. Si m jwenn yon envitasyon pou yon aktivite kèlkonk oubyen si m gen yon aktivite pèsonèl m tou m pral jere, m ap vini. M pa gen pwoblèm non. An, se di la kounye a, si mwen menm m anvi wè w Senmak la, ou p ap vin, ou p ap vin wè. Si mwen menm a Asèn m bezwen wè w Senmak la, ou p ap vin wè nou Senmak. Konsa w kanpe la? Bon, Asèn konnen depi l envite m Senmak m ap vini. Ah, ok. Asèn ou tande, ou tande. Misye, li anba live la, la l tande. Ok. Dominique, m panse, ou la a, ou la, ou di nou ou gen yon òganizasyon ke, pale nou de òganizasyon sa a, kisa l ye? Bon, anfèt, se yon òganizasyon dwa moun. Ok. Menm jan avèk Kouraj, ke m panse tout moun pratikman konnen, ki te fèt pa Charlot Jeudi. Anfèt, o debi, m te kòmanse milite nan Kouraj. Epi, a la swit, nou vin fonde OTRA, paske nou te twouve ke te gen nesesite pou batay pou dwa moun trans yo ki on ti jan pèdi nan chif ki ap bay nan mond lan konsènan masisi prensipalman. Donk, yo toujou vle melanje moun trans yo ansanm avèk masisi yo, prensipalman sa ki endividi de sèks mal yo. Donk, nou te vle fè dekantasyon sa a paske yo menm yo genyen de difikilte ke y ap rankontre ki vrèman trè trè diferan pa rapò avèk sa masisi oubyen madivin yo ap viv. Donk, se poutèt sa OTRA te kreye, se yon fason pou l te kapab pote yon repons a tout pwoblematik sa yo e pèmèt ke moun trans yo kapab epanouyi yo e jwenn yon espas tou ki ap pale de yo e ki ap defann dwa yo. Ok. Ou menm, ou menm, ou menm, Dominique, ou se yon òm transjan. Se sa? Wi. On òm transjan, jan m sot di l talè a, m pa vle pou m twouble non. Se yon fi ki santi l byen nan yon kò gason, se sa? Bon, se pa sa non, men pou an grosso modo pou moun ka konprann, si w di l konsa, m panse pifò moun yo ap konprann, men si m ap byen dekripte li pou m elabore, se pa yon fi, se yon endividi de sèks femèl, sa vle di sèks byolojik mwen, pati ke w ka wè lakay mwen ke m fè bagay ladann nan, li se yon bòbòt. Men pa kont, lè m ap idantifye tèt mwen, fason m wè konpòtman m, fason m ye nan sosyete a, mwen plis jwe wòl yon maskilen, yon endividi mal, ke femèl yo. Donk, se plito, se konsa m te ka defini. Donk, se yon endividi femèl ki fèt nan yon kò femèl, ki gen tout atribi femèl yo, sa vle di m gen tete, M gen règ mwen, men m pa wè m antanke fi. Ok. Donk, diferans lan se ke gon ti diferans tou piti ant femèl e fanm, se pa menm bagay. Kòman w ka eksplike sa? On moun ki femèl, on endividi femèl, se apati de atribi byolojik ou. Sa vle di, si w ap idantifye sa k femèl la, byolojikman, se tout bagay ki vizib, ki ka pèmèt ou idantifye moun nan. Dèfwa tou, li byolojik tou. Bagay vizib e byolojik ki fè w idantifye pou di ke sa se yon femèl. Sa vle di tete, bèl vwa, bèl fòm, bòbòt. Donk, e tout bagay sa yo, sa antre nan kad femèl. Men lè w ap pale de fanm, se yon package. Fanm nan, li gen femèl la ladan l, men li gen wòl sosyal ke moun nan jwe ki fè ke l femèl. Sa vle di, lè w ap pale de fi, w ap gen yon de se de atribi byen espesifik w ap pral ba li, w ap di konsa, pou mwen, yon fi, se ti kilòt, depi yo pale de fi, se ti kilòt tanga, w ap pale de bèl ti vwa, moun k ap fè manje, moun ki kòmsi trè feminin. Donk, m pa gen aspè sa yo lakay mwen. Donk, sa vin fè ke gen yon dekonnotasyon ant femèl la ansanm avèk moun ki wè l antanke fanm, oubyen yon moun ki femèl e ki wè l antanke gason. Ok. M swete m pa twò bwouye non. Non, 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 w ap byen lage la, mwen menm mwen konprann, menm jan m pa konnen pou zanmi k ap swiv yo. Dominique, kòman w te kon, kòman w te, depi nan ki laj oubyen kòman w te vin konnen ou jan w ye a, kòmsi ou se yon moun ki fèt, jan w di a, ki fèt fanm epi w vin konnen kòmsi w santi se gason w ye. Kòman sa te kòmanse? Kòman w te konprann? Kòman w te viv sa? Ann di kòman ou te vin konnen w konsa pou w asire pou w di kyèt, m konnen m konsa? Bon, sa pran yon pakèt tan. Premye bagay m ap di se ke laplipa di tan moun ki trans yo, m ap pale de eksperyans mwen, men m di moun ki trans yo paske selon etid ki fèt, se yon bagay ki verifye. Moun ki trans yo, apati de laj de 6 an, pratikman nou ka fè diferans pou n konnen ki jan nou vle idantifye tèt nou. Sa vle di depi a laj de 6 an m te konnen m gen diferans lan, men vi jan sosyete ayisyèn nan evolye, paran yo tou pa gen edikasyon pou sa, donk sa vin fè ke anpil nan nou, menm jan ansanm avè m, te, kòman m te ka di, te eseye swiv yon chemen, pa chemen sa a ke m t ap pran si toutfwa m te gen chwa. Se nan yon fanmi kretyèn, pwotestantis e tou sa, e ke Donk, se sa yo aprann mwen, se konsa yo te montre m li. Donk, m te gen anpil difikilte pou m fè dekantasyon, pou m konnen sa, ki moun mwen ye egzakteman, men kòm se sa sosyete a t ap vann mwen, m te pran l. Jiskaske m grandi epi m ka fè diferans lan mwen menm, m fè rechèch, m kòmanse ap aprann, m kòmanse wè ki, kòman m te, m wè ki vokab ki ale avèk sa m santi a, epi kounye a m ka idantifye, m konnen m se yon òm trans. Sa te pran yon pakèt tan paske se apre adolesans mwen, tout lè m ap grandi m nan 24, 25 an, m pa t vrèman konnen. Se alaswit m ap fè rechèch, m kòmanse ap entegre nan bagay dwa moun, m ap fè rechèch epi m vin kòmanse wè kisa sa vle di, m wè ki mo ki atribiye avèk li menm epi m di bon oke vwala se ki, men ki, men ki, men kijan m vle idantifye tèt mwen, men kijan m santi m alèz, epi vwala. Ok. Kounye a la ou di m ou leve nan yon fanmi kretyèn. So, e la kòman fanmi w lè ou vin konnen jan bagay yo ye, kòman fanmi w wè sa, kòman yo gade w, kòman w konpòte w tou anvè yo menm? Bon, konpòtman m pa chanje, m panse m rete moun mwen ye a. Sof ke avèk tout sa k ap sosyete ap pote, fason moun lakay mwen wè mwen, Donk, se si ke gen anpil difikilte. Jiska prezan, m ka di ke nou pa antann nou sou fason mwen prezante tèt mwen. Men omwen, m konnen ke moun lakay mwen gen respè pou mwen, e yo konnen ke tou, yo leve yon moun an jeneral. Se pa ke fi oubyen gason, m se pitit yo, yo aksepte m antanke pitit yo. Donk, se yon, m ka di se yon lit. Men kòmsi nou gen respè youn pou lòt. Donk, lè dekouvèt la pa t fasil, e nou pa t enpoze l tou, men sèl bagay nou te konnen ke, men kiyès nou ye, e ke m te toujou di moun lakay mwen sa. Gen de sijè m pa vrèman te vin dakò ke moun antre ladan l kòmsi ap kòmante, prensipalman sa ki gen avèk rapò avèk vi pèsonèl mwen. Donk, alaswit, nou vin grandi, nou vin granmoun, epi, donk, nou toujou fè echanj sou sa. Paran yo pa fin dakò, men omwen m konnen yo gen anpil lanmou pou mwen, yo gen anpil respè pou mwen. Donk, se pataje. Ok. Men kounye a la, ann di, ann pale de antouraj ou. ou lekòl, nan biznis ou. Men m ap pale kounye a, se lè bagay yo fèk kòmanse, wi, se pa kounye a ou vin gen matirite, gon seri de bagay ou genyen lè ou te fèk kòmanse. Kòman sa te ye nan klas ou, lekòl ou, nan katye kote ou ye a, kòman sa ye, kòman sa te ye? Bon, te gen anpil kamouflaj. Paske lè n ap grandi, nou pa t, jan m te di a, nou pa ka idantifye vrèman. Paske nou pa t genyen ase de bagaj entelektyèl, emosyonèl tou, pou n te kontrekare sa. Donk, jiska yon sèten laj, m te toujou prezante m antanke yon femèl, yon fi. Sa vle di m te konn abiye menm jan avèk tout fi abiye. M al lekòl, dayè m al lekòl kongreganis. Se alaswit m te al nan lekòl miks, men chanjman yo tou vin kòmanse ap vini alaswit. Li pa t fasil. Antouraj la, m pa, kòman m te ka di sa, se youn nan rezon ki te pouse kòmsi te gen plis sekrè e ke se alaswit lè m kòmanse pi mature, m kòmanse vrèman konprann epi m vin ap viv li o gran jou. Men o debi, te gen anpil difikilte. Sa vle di ke zanmi, e moun mwen te konnen, moun mwen leve, mwen fè klas avè yo. Donk, sa te pran anpil tan. E yon fwa ke m, bon, sa k te pi fasil pou mwen, se yon fwa ke m asepte tèt mwen. Paske yon fwa ke m te asepte tèt mwen, m pa enpoze moun nan li, men m pale avè l, e si moun sa pa dakò pou l aksepte m jan m ye an, menm si l pa konn si se de mwen m ap pale, men si m santi moun nan gen yon ond negatif l ap pwojte konsènan moun mwen ye, fason m wè tèt mwen, donk m te jis pran distans mwen. Ok. Ok, m konprann sa. La, Dominique, la m pral mande w kounye a la, e nan dosye sa a, fòk gen renmen, Dominique, c'est sûr l ap gen yon moun nan vi l, ban m pa rantre kounye a la pou kounye a. Men, premye eksperyans Dominique pral fè nan rela pou l antre nan relasyon seksyèl, kòman sa te ye? Ou kontan? Bon. Ou kontan? M pa kontan non. M just se vi prive m se yon bagay kòmsi m vrèman renmen ret prive men kòm m pa twò renmen pataje de sa. Wi m gen moun nan vi m men premye fwa se te se pa t konplike jan m di nou se yon rechèch paske o debi m pa t menm konn kiyès mwen ye menm. Sa vle di m pa t konn kiyès ki te atire m vre. Pa bliye ke w leve nan yon sosyete kote yo aprann ou depi w gen bòbòt, ou gen tete, se endividi a zozo ki pou atire w. L ap difisil pou se, kòmsi pou w gentan wè, menm si w santi l pou w gentan asepte l. Sa vle di, wi, o debi m te gen mennaj gason, m te konn sòti ak gason, men m pa t janm alèz. Men yon fwa ke m vin alèz avèk moun mwen ye, m konn kisa m vle, m konn ki moun ki atire m. Ki moun ki eksite m, donk m te jis, m te elimine gason, donk m klè a tèt mwen, m konnen se fi m renmen. Sa fè yon bout tan depi m pa vrèman gen ankenn relasyon entim, fizik avèk gason. Donk se les femmes qui m'attirent, m renmen fanm, m asime l, that's it. Ok. Men kounye a la mwen menm se menm jan sa bon mwen m ap wè, m ap tou kenbe w la. Premye eksperyans ou ak yon fi, kijan sa te ye? Super. Génial, intense. M pa wè ki lòt mo non, se te majik, m ka di. Sa se pou mwen. Men ou menm, lè se premye fwa ou pral fè eksperyans sa, ou abòde fi a, fi a ki te abòde w, kòman sa te fèt? M panse nan kesyon relasyon entim, atirans, m pa konn kijan lòt moun pran l. M pa di moun pa koze a moun. M pa di moun pa koze a moun. Sa ka, men mwen menm pèsonèlman, depi m konnen m trè jèn, m pa konn koze a moun. Se atirans lan li mityèl, nou pale, nou youn atire pa lòt epi nou fè relasyon, that's all. Ok, ok. Bon, la m eseye konprann bagay yo. Koulye a la, Dominique, mwen menm, mwen menm, jan m te di l, m toujou di l nan show sa, nou kite espas la, tout moun gen dwa yo, tout moun gen, nou fè, nan show sa nou fè sa on pakèt moun oze fè, pa vle fè, e gon seri de bagay tou ki nan sosyete a, men moun yo inyore l. Yo inyore l. M ap mande ou menm, kòman w wè tèt ou kòm moun ou ye a, kòman w wè ou menm? Ann di ou anfas, se kòmsi ou anfas tout, ou anfas tout moun k ap gade w, ou menm kòman w wè yo ki anfas ou k ap gade w? Bon, m pa, kòman m te ka di sa, prensipalman lè w se yon moun trans oubyen w se yon masisi oubyen w se yon madivin, oubyen w diferan an jeneral nan sans sa a, m pa kwè ke w gen tan vrèman pou analize sosyete a, paske sosyete a tèlman pran espas pou l analize w, pou l kritike w, pou l dekòtike w, ou pa vrèman gen tan ou menm pou fè sa. Paske ou tèlman pèdi pou w ap dekouvri tèt ou, pou w ap eseye, kòman m ka di sa, stab, pou w ap eseye pa pèdi tèt ou nan tout sa w ap viv emosyonèlman, pou w pa depresif, pou w pa, kòman m te ka di sa, pou w pa santi w rejte. Donk, ou gen tèlman bagaj w ap eseye analize oubyen w ap eseye viv oubyen w ap eseye konfwonte, ou pa vrèman wè lòt moun nan sosyete a. Men pa kont yo menm yo wè w. Donk, m pa pral di ke kòmsi m pa janm fè analiz pou m wè. Moun mwen wè se moun ki pwòch mwen. Kòmsi moun mwen entèraji avè yo regilyèman. Sa vle di, o debi, m te yon pwofesyonèl, m te konn ap travay nan de milye administratif. M santi te gen retisans, men mwen menm pèsonèlman, m pa t vrèman chita sou sa. Se alasuit, lè m kòmanse ap grandi, m ap analize, m ap wè ke se te omofobi oubyen se te transfobi. Men o debi, m pa t konprann li konsa. M te jis panse ke petèt ke moun nan just pa apresye m, oubyen moun nan just pa renmen m, oubyen l pa renmen fòm tèt mwen. Men alasuit, lè m kòmanse ap fè lòt echanj, lòt eksperyans, m ap evolye avèk nan lòt milye, mwen, se kounye a m ap reyalize ke kisa k omofobi, kisa k transfobi, poukisa kòmsi gen de se defwa lè w ap pale a moun nan, moun nan just meprize w, men w pa menm konn poukisa menm. E sa fè m reyalize tou, tout moun se moun, paske yn fwa ke m chanje kategori, yn fwa ke m asime m, m ap kotwaye de moun kòmsi ki alèz a sa, ki pa, sa pa deranje yo. Donk, m panse ke tout moun se moun e ke si tout moun te ka aji menm jan an, nou t ap santi nou pi byen, nou t ap viv pi alèz. Ok, trè byen. Dominique, e kounye a la, kòman w wè yon fanm ak yon gason ki renmen? Kòman w wè yon fanm, relasyon yon fanm a yon gason? Kijan w wè l ou menm? Bon, m wè l nòmal, m wè l ok, m wè y ap viv relasyon yo depi kè w kontan. Depi moun nan renmen w, ou renmen moun nan e ke nou afis, nou ka rive fè konsesyon youn pou lòt, nou ka rive konstwi yon relasyon, se trè byen. Ok. Ok. Dominique, m panse n ap eseye a wè a zanmi ki sou Facebook yo pou n ta wè si n ka pran kèk kesyon. Menm jan tou DJ Kenny pou a nou pral pran kèk kesyon tou pa apèl, se 32 20 47 27, non se 32 64 54 54, nou gen tou 31 43 70 19. M swete Dominique kesyon yo y ap rive sou w ap byen tande yo paske m konnen gen anpil zanmi la ki vle pale, ki pral gen kesyon. Pou moun ki sou Facebook yo, nou ka poze kesyon yo live sou Facebook, n ap ekri kesyon yo, m ap li yo pou nou. E pou moun ki branche sou FM yo, nou ka rele m nan 32 64 54 54 oubyen 31 43 70 19 pou nou poze Dominique kesyon. Premye kesyon m wè sou Facebook la, genyen nèg mawon ki di èske fanmi li konnen li gen mennaj fi? Men, m sipoze reponn kesyon sa? Bon, petèt zanmi an gen dwa li fèk branche li menm. Bon, petèt. M se yon adilt responsab, m asime m, m panse sa di tout bagay. Wi, moun lakay mwen konnen m gen mennaj fi. Ok, m panse nèg mawon, nèg mawon, m panse ou jwenn kesyon, ou jwenn repons la. M di nou zanmi yo ankò, nou gen 32 64 54 54, nou genyen tou 31 43 70 19 pou moun ki ta gen kesyon pou Dominique ki avèk nou anba live la. Dominique ki se, ok, nèg mawon, m panse m reponn kesyon lan deja. Kenny, ann wè si n ka mete zanmi sa deyò, ann wè si n ka met zanmi sa deyò, n ap pran li sou, n ap pran apèl yo sou sa la. M si ke li sipoze monte la kòrèk, menm si l t ap ba nou danje. 32 64 54 54, 31 43 70 19. Dominique, avan nou pran kesyon yo, fon ti pale nou de òganizasyon w ap bouje a. Kòman òganizasyon an mache li menm? Kòman l fonksyone? Bon, se yon trè jèn òganizasyon. Li fèt, li fonde, dizon, le 17 me 2017. E jiska prezan, m panse n ap bouje ase byen. Gen anpil ti difikilte, men nou panse ke jiska prezan, nou gen yon otorite ki ase elaji. Nou eseye fè pledwaye, prensipalman entènasyonalman palan, paske nou reyalize ke pledwaye nasyonal yo ap mande vrèman pou gen gwo ponyèt pou nou rive bay rezilta n ap chèche a. E nou eseye travay tou ansanm avèk lòt enstitisyon ki pa fòseman dè enstitisyon de dwa moun, men ki se dè enstitisyon ayisyèn ki swa gouvènemantal oubyen prive. Paske nou panse li enpòtan pou nou gen yon apwòch ki plis ale vè le monde extérieur. Lè m di le monde extérieur, pa fòseman lòt peyi, men m ap pale de monde extérieur nan sans ke kominote eteronòme an, pou n eseye touche moun yo. Paske anpil fwa moun yo, yo reyaji mal, se paske yo pa konprann. Yo pa konprann sa n ap viv, yo pa konprann kiyès nou ye. Pou yo, se sa yo konnen, sa paran yo te di yo, sa yo konn tande, se li yo konnen de nou menm. Men yo pa konnen ke nou se moun nou dja tout moun, ke nou entèlijan, ke anpil nan nou se de bèl, de moun ki vrèman bèl, lè m di vrèman bèl, m ap pale fizikman, emosyonèlman. Donk, w ap wè gon vye adaj k ap kouri, lè yon moun wè yon bèl gason masisi, li di, o, bèl timoun kou wè w masisi, oubyen yon fi ki masisi, o, bèl timoun kou wè w masisi. Men se, laplipa nan nou, nou se de bèl moun. Donk, sa toujou on ti jan m santi fristre moun yo oubyen agase moun yo lè yo dekouvri ce genre de choses. Oubyen, yo toujou panse ke on moun ki masisi, oubyen on moun ki madivin, oubyen on moun ki trans, li pa fè etid. Oubyen se on moun ki sòt. E poutan se pa vre, pifò nan nou se de moun ki vrèman entèlijan, ki vrèman ap briye nan monn lan. Men lefèt ke sosyete ayisyèn nan prensipalman mete de baryè, li anpeche moun sa yo viv verite a. Donk li mete moun ap viv de manti ki vrèman pa bon pou yo emosyonèlman e ki pa bon pou sosyete a tou. Paske m ap dekouvri de seri de bagay kòmsi m panse sa k ap detwi de fanmi pou anyen. Paske moun nan te ka gen fanmi l pwòpreman di, li gen mennaj li, li gen yon moun nan vi l ke l renmen, men ki pa gen okenn rapò ansanm avèk sa sosyete a ap chèche oubyen sa sosyete a vle. M panse sa nou bezwen se inyon, e de moun ki entèlijan ki pou ede peyi a avanse, e de moun k ap envesti yo nan sa peyi a ap bay, oubyen k ap pote tou nan peyi a. Donk, m panse se sa ki enpòtan. Trè byen. Ann pran kèk kesyon pou yon zanmi ki anlè sou apèl la. Bonswa. Nan ki zòn ou branche la, zanmi m? Nan ki zòn ou branche? Ann ale non. M swete ou poze kesyon ak Dominique, l ap tande w wi la. Frè m, mwen tande w, mwen tande w ba wi, fè yon ti pale pi fò pou l ka tande w. Èske Dominique gen pitit? Ok, si l pa genyen, Ok, trè byen. Zanmi sa ki di Dominique, èske w gen pitit? E si w pa genyen, èske w pa ta renmen genyen? Èske w panse nan yon relasyon fanm a fanm w ap ka gen pitit? Ok, m pa konn poukisa kesyon an e konsa l ale, men m ap eseye reponn li jan l poze l la. Premye bagay se ke m vle moun yo konprann, w ap chèche, lè n ap chèche lanmou, se apre lanmou mennen petèt fè timoun ansanm avèk yon moun ou renmen. E dezyèm bagay m ap di se ke timoun, pitit an jeneral, pwojeniti, se pou mwen se pwolonjman lanmou ou menm avèk yon moun, e li pa fòseman se lè l sòti nan kò w ke l se pitit ou. Donk, wi m renmen timoun, non m pa gen pitit, pa paske m pa chwazi gen timoun, men m panse tan an poko rive, m panse m ase jèn jiskaprezan, e fòk mwen estab avèk vi m, fòk mwen estab avèk moun mwen ki nan vi m nan. Epi a la suite n ap kontinye. Men pou cette histoire d'avoir des enfants, pou gen timoun, m panse yon timoun ki adopte avèk yon timoun ke w fè, li pa gen lòt non. Dayè jan m ap pale a, m pa ba l yon lòt non, m rele l timoun. Sa vle di se pitit ou l ye, se lanmou w pral ba li, se relasyon w pral gen avè l ki pral fè l santi l alèz avè w, ki pral fè w santi si se papa l ou ye, oubyen si se manman l ou ye, oubyen si se chè ou l ye. Donk se pa yon kesyon de pouse timoun nan ki pral fè. Epi relasyon seksyèl oubyen relasyon emosyonèl, se pa finisman l se pa timoun. Se konplete moun nan konplete w oubyen ou konplete moun nan oubyen moun nan se egal ou, ou se egal moun nan. Donk nou santi n alèz nan relasyon an, se sa n ap chèche. Se pa timoun n ap chèche. Ok, ann ale non. Zanmi m, bonswa. Nan ki zòn ou branche la? Machan Desalin, ann ale non, ou mèt pale ak Dominique wi. Bon, kesyon m ap poze, m ap mande, tankou fi sa a, ki fèk konn mennaj li, èske fi sa a se yon moun ki gen menm sansasyon avèk li kòmsi, tankou sa ki renmen avèk li? Ok, misye di èske, bon, Dominique ou sanble pa kopye Kenny, fò n ta fè yon fason pou Dominique tande moun yo. Se domaj Dominique pa tande. Misye di, ban m pran kesyon pou misye di, fi sa ou avè l la, èske se yon fi ki gen menm sansasyon avè w, èske fi a gen menm bagay avè w lè n ap fè bagay yo? Fò n jere sa wi Kenny. Fò n jere sa Kenny paske la, Bon, m pa fin konprann kesyon an, sèl sa m ap di menm mwen menm m pa tande l. Ki atire youn pa lòt, se yo menm ki fè relasyon an. E ki di relasyon entim, di sèks. Donk, m pa kwè de moun ki pa ka fè sèks ansanm ap ansanm. E m pa kwè se dous y ap kontinye fè bagay. Ok. Gen MC Flash ki di, sa se yon zanmi ki sou Facebook la, ki di, ki diferans ou fè ant fè bagay ak yon fi ou gason, paske ou fè tou de eksperyans sa yo. Misye di ki diferans ou fè ant fè bagay ak yon fi ou yon gason paske ou fè tou de eksperyans sa yo. Premye bagay m ap di, se ke fè bagay a yon gason, pou mwen, se te yon eksperyans. Pa kont, fè bagay, fè, m ka di fè lanmou avèk yon fi, se pa t yon eksperyans, se te, se ma vie. Se la réalité pou mwen. Avèk mesye, se te yon move rèv, bad dreams. Ok. Men avèk medam yo, se, kòm m te ka di sa, se majik, jan m te di l la. Ok. Donk, se eksperyans sa pou mwen. Ok. Gon zanmi ki se Frédéric John Hérode, li di èske se ou ki gason oubyen? M si ke gen zanmi la sanble kounya y ap yo fèk branche. Misye di èske se ou ki gason oubyen? M idantifye m antanke yon gason, sa yo rele yon òm trans. Men sèt istwa ke nan anndan yon relasyon gen yon gason gen yon fi, m panse sa se pou relasyon eteronòmativ yo e pa pou relasyon omoseksyèl yo oubyen de moun ki gen jan diferan. Donk, pou mwen, ka gen yon dominan, yon domine, e se si, m panse kèlkeswa sèks moun nan, kèlkeswa jan moun nan, li ka swa yon dominan, swa yon domine. Donk, sa n'a rien à voir avèk gason fi. Ok. Nimewo telefòn nan, jan m di nou an, se 32 64 54 54, 31 43 70 19. Pou moun ki gen kesyon pou Dominique e ki ka vle pale, men zanmi tou ki sou Facebook la, nou kapab poze kesyon yo anba live la sou Facebook la. E nimewo telefòn nou se 32 64 54 54, 31 43 70 19. Bonswa. Nan ki zòn ou branche la? Zanmi m, fon ti pale pi fò, nan ki zòn ou branche? Alo? Nan ki zòn ou branche la? Bokozèl, ann ale non. Poze kesyon nan. Ebyen pa gen danje non frèm, mèsi anpil. Msye ki di Dominique li pa wè li gen sans pou 2 fi ansanm, se sa msye di la Kenny, paske menm mwen menm tou Kenny m pa tande. Zanmi sa ki di li menm li pa wè l gen sans pou 2 fi ansanm. Bon, sa se opinyon pa l. Se opinyon 2 moun ki ansanm yo, se li k konte. Ok. Nimewo telefòn nan jan m di nou an se 32 64 54 54 31 43 70 19. Belo ki di mande l pou mwen si yon gason ta di l l ap marye avè l, si l ap kite fanm li ye a pou l marye avèk gason an. No way. Nèg la te mèt milyadè. Misye te mèt gen milyon. Non. M p ap chanje sa. M pa negosye sa. Ok, genyen Frédéric John Hérode ki di nan sans m poze w kesyon an, poukisa ou toujou jwenn gen yon k ap spend, poukisa w toujou jwenn gen youn k ap spend? Bon, sanble se zanmi ki te poze kesyon, bon, misye di nan sans li poze kesyon an, poukisa toujou jwenn gen youn k ap spend? Se di sanble toujou gen yon moun nan relasyon sa yo k ap envesti kòb. Bon, se pa sèlman nan relasyon omoseksyèl yo, m panse si m poze misye kesyon ant li menm a madanm li, Kiyès k ap bay lajan, misye ap di w e li menm oubyen fi a. Fòk gon moun ki spend kanmenm. Desann volim radyo la zanmi m. Desann volim radyo la. Bonswa. Nan ki zòn ou branche la? Nan ki zòn ou branche? Senkyèm seksyon, ann ale non, ou mèt poze kesyon an wi. Kenny, fò m ta jwenn son an back sou mwen wi, paske bon, zanmi sa l gentan ale. Se domaj, Dominique, m pa tande zanmi an, li gentan ale. E genyen Arsène wi ki pale la, Dominique, ou konnen gen anpil moun ki trans men ki pa janm ka idantifye antanke trans. Yo wè tèt yo tankou masisi ak madivin. Men daprè mwen, se paske yo pa ase enfòme byen konsènan oryantasyon seksyèl yo. Kòman nou menm antanke trans nou konte ede plis moun rejwenn idantite yo antanke trans? Bon, e son bèl apwòch, Arsène fè. Wi, sa vrèman bèl. L ap difisil, premye bagay m ap di, se nou menm n ap fè travay nou deja. Nou gen dwa pa osi pouse ke lòt sosyete yo, tankou sosyete amerikèn yo, oubyen sosyete ewopeyèn yo, pa rapò a sa ki rele idantite de jan a, avèk oryantasyon seksyèl. M panse premye efò la, li sipoze vini de moun nan, paske travay la, m panse travay la gentan ap fèt deja. La preuve en est bien grande, li t ap vrèman difisil 10 ans de cela, pou masisi, madivin oubyen transjan nan radyo ap pale de sa ki oryantasyon seksyèl, idantite de jan. Donk, si moun nan li santi bezwen pou l idantifye tèt li, m panse li t ap fè menm jan avè m, jan m te fè a. L ap chèche enfòmasyon. E youn nan chans ke moun sa ap genyen, se ke mwen menm lè m t ap fè l alepòk, m pa t menm konnen, tèm sa yo pa t egziste ditou pou mwen. M te dans le noir, m te dans le vide, e m te santi m pou kò m. Donk, kounye a, si on moun ou poko vle fè l, se petèt paske akoz de antouraj imedya ou, sa vle di paran w, fanmi w, ki fè w santi ke w gen yon sèten rekil ou vle pran. Men les informations sont là, e sesi, ou gon gran fanmi kounye a, se nou tout nou la, n ap tande, n ap fè echanj, n ap pale de sa. Donk, si moun nan vle vrèman, li vle jwenn idantite l, l ap jwenn li. Men nou menm, nou pa ka fè, kòmsi nou pa ka pouse moun yo a fè sa, se yon chwa ki pou vini de li menm. Sa vle di se moun nan ki pou pran desizyon l, pou l di ke, ok, m vle viv moun mwen ye a, m vle santi m alèz ak tèt mwen. Paske sa pote yon pakèt repèkisyon sikolojikman. Si yon moun ou pa alèz avèk moun ou ye a, m garanti w, ou ka gen tout lajan ki gen nan mond lan, ou ka gen, fè tout siksè e finansye ki genyen, men ou p ap santi w alèz paske w ap santi lavi w manke yon bagay. Moun ou wè ki pa santi yo, ki pa santi sa m ap di a la, se paske yo tèlman aprann bay manti a tèt yo, yo tèlman vin alèz nan manti a, ke sa pa deranje yo. Men gen moun, m garanti w ke sa ap deranje nan yon pwen ke l ap pral chèche konnen, li pral chèche viv moun li ye a. Donk, moun sa yo, OTRA la pou yo gen kouraj, chaje enstitisyon kounye a. Nou gen APLCH, nou gen UPLCDH, CDS, chaje enstitisyon nan prèske nan tout depatman nan peyi a. Donk, si yon moun ou vrèman vle akonpayman, ou vle konn kiyès ou ye, m panse w ap jwenn chemen. Ok. Gen Emmanuel Luder Fils Vilceus ki sou Facebook la, li di mande l pou mwen, èske li pa jwenn moun ki pou konseye l nan chemen l ye a paske sosyete a pa akòde bagay sa a? M ap di Emmanuel ke mwen vrèman dezole pou li, si se konsa l wè l. M jwenn konsèy e m panse si m pa t jwenn konsèy m pa t ap rive nan laj mwen ye a. E pou listwa e laverite, m gen 35 an. E m kòmanse viv oryantasyon seksyèl mwen a idantite jan mwen depi lè m gen 22, 23 zan. Donk, m panse m jwenn ase de konsèy e m panse kounye a tou, mwen menm tou m ap bay konsèy. E sosyete a gen dwa pa dakò l nan moman an la. E m panse se ipokrizi plis ki fè ke e moun yo di yo pa dakò. E mwen menm prensipalman, nan bagay m toujou di, nou p ap chèche akò moun k ap viv nan sosyete a. Nou jis ta renmen ke moun yo admèt ke nou se moun, e kèlkeswa sa yo fè, kèlkeswa jan yo fè l, n ap toujou la, n ap toujou egziste. Paske 1, youn nan demach moun yo toujou mennen lè y ap pale de omoseksyalite, yo toujou di ke wi, lè nou fè omoseksyèl, nou pa fè timoun. Nou pa fè timoun. Bon, premye bagay la, se ke nou pa fè timoun, sa vle di nou pa repwodui. Sa vle di, youn nan premye kesyon m ta renmen moun etero yo poze tèt yo, kote omoseksyèl yo sòti? Paske nou menm prensipalman nou pa fè timoun. Donk si n pa fè timoun, se fòseman des hétéros k ap fè nou. Donk pa gen mwayen posib pou nou gon sosyete ki egziste san l pa gen masisi, li pa gen madivin, li pa gen trans ladan l. Paske n ap toujou bay, n ap toujou fè timoun, e ap toujou gon pousantaj nan moun ki fèt yo k ap des homosexuels, k ap des transgenres, k ap des bisexuels, etsetera. Donk, pase pou n ap viv nan fè ying-yang, n ap di entèl pa gen dwa la oubyen entèl pa ka viv konsa, paske tou senpleman ou pa abitye avè l, jis ba moun nan espas pou l viv, epi ou menm w ap viv nan kote pa w. Ok, bon bagay. Ann pran zanmi sa a. Bonswa. Nan ki zòn ou branche la? Ou gen yon lòt kesyon? Ann ale non, n ap tande w wi. Kòman? Yeah, ann ale non. Bouboun, li fèt avèk kòmsi tout ògàn ki pa idantifye l se fi. Kesyon an genlè long. Si li te gen bouboun, l ap vin gen peni. L ap elimine tout kòmsi tout òmòn ki ka fè tete yo pouse, y ap elimine yo. Si Dominique pa konsa, Dominique pa yon transseksyèl. Li plis. M pa janm idantifye tèt mwen antanke transseksyèl. Ok. Sèlman chanje idantite w pa pou kòm transseksyèl. Sèlman, ou di? Sèlman chanje idantite w, chanje non ke w genyen an pa sifi pou fè nonm nan Bese telefòn nan. Fòk moun nan chanje ògàn seksyèl li. Pa egzanp, patenè l gen nan vil la la, li se li k gason an ki sipoze gen peni nòmalman. Kòmsi se yon gwo operasyon chirijikal yo al ba l. Ok. Ou tande misye, ou tande misye Dominique? Bon, m tande yon pati, m pa tande tout nèt non, si m te ka jwenn yon moun. Ban m fè misye, retounen, retounen pou nou ankò frè m, retounen kesyon an pou nou ankò pou l ka byen tande w. M swete Dominique pou l byen tande w. Yon transeksyèl, nòmalman, se yon moun ki chanje ògàn seksyèl li. Pa egzanp, moun nan te fèt. Kanpe la, kanpe la. Dominique, ou tande sa misye di la? Wi, l ap pale de transeksyèl. Ok, sa vle di ou tande misye? Wi, men pati sa m ap reponn li imedyatman. M pa janm di m transeksyèl. Gon diferans ant transjan e transeksyèl. Transjan se yon tèm onbrèl li ye, li anglobe lè transeksyèl e lè transjan. E nan transjan ou jwenn trans moral, menm nan, apre sa ou jwenn trans fizik, e trans fizik. Donk gen moun ki asepte pote idantite de jan lan fizikman, sa vle di yo genyen sa yo rele ekspresyon de jan. Tankou mwen menm, m pa abiye an fi, m abiye an gason. Sa vle di tout rad mwen, tout sa m ap mete, pote idantite de jan mwen. Men gen moun ki pa asepte fè l. Donk, jis se pou m te ka mete yon ti delimitasyon, m pa janm di m transeksyèl. Mwen di m se yon transjan. M panse m konn ase byen domèn nan e m ka fè yon diferans. Si m te transeksyèl, m t ap di l wo e fò. Nou pa sibi ankenn operasyon, nou poko pran òmòn. Dayè, se pa yon bagay ki asepte ann Ayiti jiska no jou. Donk, wi, sa ka rive gen transeksyèl ann Ayiti, men m pa youn ladan. Ok. M pa tande l. Zanmi m, ou koupe wi, m pa tande w byen non. Ok. Ou ta renmen l fè yon diferans ant transjan e lesbyèn? Enben ok, mèsi. Ann ale, fò w kite, ou konnen fò w kite liy nan pou yon lòt moun. Misye di l ta renmen pou w fè yon diferans ant transjan e lesbyèn. Ok. Premye bagay, se ke n ap pale de oryantasyon seksyèl. Oryantasyon seksyèl, pou m ka defini pi senp, se moun ki atire w. Sa vle di si w se yon endividi de sèks mal e ou idantifye w antanke gason, e se fi ou endividi, e endividi de sèks femèl ki atire w, donk sa, y ap pale de oryantasyon seksyèl ou. Sa vle di se moun ki ba w anvi fè bagay. Se moun lè w wè l, li fè bò w di, oubyen li fè krèk ou bat, oubyen li fè kè w bat, m pa konnen jan m defini l lan. Sa, se oryantasyon seksyèl. Idantite de jan lan li menm, li pale de kiyès ou ye, kijan w wè w, kijan w idantifye tèt ou, ki wòl ou jwe nan sosyete a, sosyalman palan, èske w wè w antanke on maskilen, on mal, oubyen ou wè w antanke on femèl, on feminen. Donk, se sa. Kounye a, lè y ap pale de transjan, transjan lan se kijan moun nan wè l. Sa vle di tout moun ki gen on jan ki opoze ansanm avèk jan psichik li, opoze a jan fizik li, donk moun sa se on transjan. Lè y ap pale de transjan, se plis, kòman m ta di sa, moun nan li fèt avèk yon sèks byolojik, sa vle di ou fèt swa avèk bòbòt oubyen ou fèt avèk grenn, e ou gen tout atribi fizik pou sa, men nan tèt ou, ou pa pote jan lan, ki di ke lè ou konsa ou son mal, oubyen lè ou konsa ou son femèl, oubyen lè ou konsa ou son fi, oubyen lè ou konsa ou son mal, ou son gason. Donk imedyatman nan sosyete a lè w fèt, ou fèt a bòbòt oubyen ou fèt a grenn, lè w fèt a bòbòt yo di w son fanm, lè w fèt a grenn yo di w ou son gason. Men sa rive ke moun nan, malgre l fèt avèk bòbòt la oubyen l fèt avèk grenn nan, men l pa idantifye l antanke swa gason, swa fi. Donk imedyatman genyen opoze sa, gen, kòman m te ka di sa, yo pa de menm, yo pa de menm kote, sa vle di ke moun sa li son transjan. Se poutèt sa yo pale de transjan. Idantite moun sa, li pa koresponn ansanm avèk sa yo atribiye l la a la nesans. Pa kont, lè y ap pale de lesbyèn oubyen y ap pale de masisi, oubyen y ap pale de biseksyalite, la y ap pale de atirans moun nan genyen vè on lòt moun, ki jan l santi l lè l wè moun sa a, si l anvi fè bagay lè l wè moun sa a, donk sa se atirans ou, sa se oryantasyon seksyèl. Ok. Genyen Arsène ankò ki di, kisa ki anpeche OTRA ki fè l pa desantralize nan peyi a? Nou souvan wè majorite òganizasyon yo rete konsantre nan kapital. Kisa k koz? Bon, m panse se pa gen 2 bagay non ki koz. Anfèt, m ta di gen plis ke 2 bagay, men n ap rezime l pou n di li ka petèt 2 bagay majè. Majè pati a se paske pa gen fon. Paske pou n desantralize, sa mande pou n ta gen yon reprezantasyon fizik de OTRA nan yon lòt espas. E pou n gen yon reprezantasyon fizik de OJA nan lòt espas, fòk gen kòb pou sa. Sa se premye aspè a. Dezyèm aspè a, nou gen dwa pa gen espas, men OTRA reprezante nan kèlkeswa lokalite a li ye a. Donk kounye a la son kesyon de.